Wi, souri plezi. M ap fè vyolans sou ou, se ou menm k ap fè vyolans. Men yo di aksyon. Aksyon. Ou pa santi w frape menn? Oh, e pa se ou baz. Yo, bon ou menm ki dwe m kòb mwen kounya ou met je w jis devan pou m pa wè se ou menm e poutan sa k pi rèd la ou frape m ankò. A wi. M di w men, w ap tann mwen rive sou ou menn. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Aprè ou pa janm ban m kòb la menm, m ap rele sou telefòn. W ap tann mwen m ba w kòb ou papa. W ap rele nan telefòn, w ap rele Bon, m te tou konnen m t ap rele w sou telefòn. Kounya poutèt yon ti bout lamonnè, w ap tann mwen m ba w kòb la menm. Ti bout lamonnè ban mwen non, ban mwen. Ti bout lamonnè ban mwen. E si m di m p ap ba w l, kisa w ap fè? Oh. Kouman ou pa mwen nan? Ou dwe m. Ebyen, ou pi mechan. Bon, nèg la dwe m kòb mwen. M mande l kòb mwen, di l p ap ban mwen. Ok, kisa m fè? A monchè, mwen sa fè depi l pale anpil la. Men sa k pase w menm? M di w tann mwen, m ap ba w kòb ou. Ban mwen. Ban mwen. W ap tann mwen pou m ba w kòb ou. Ok, ok, ok. Lè w ap mete m cho, lè w cho nan dèyè m konsa, si m di m p ap ba w, kisa w ap fè? Kisa w ap fè pou mwen? Ok, ok, m p ap bay li. Kisa pou m fè pou ban m kòb la? Kisa pou m fè? Bon, ok, toudabò m p ap bay li. Sa w ap fè? Ou p ap bay li? Mwen m di w m p ap bay li, kòman w ap fè? Si m di m p ap bay li, kisa w ap fè? Ou p ap ban m kòb la? M di w m p ap bay li deja. Ou p ap ban mwen? Mwen m di w m p ap bay li deja. Misye di rekile. Yo, ou p ap ban m kòb la menm? Wi, se sou mwen menm. Oh, sa pou y ap avanse sou mwen. Menm si y ap ban m kou. Ah, ou ban m kou? Kisa sa misye gen la? Ok, bon, m pa fè w anyen, menm. M pa fè w anyen, men bat mwen. M pa fè w anyen, men bat mwen. Bat mwen. Bat mwen, m pa fè w anyen. Avanse sou mwen, men. Retire kò w la, retire kò w sou mwen. Ou ban m kòb mwen. Ou dwe m kòb mwen, ou bat mwen, ou bat mwen, ou bat mwen. Gade yon nèg, mesye. Konbyen fwa? Mesye, èske nou di sa? Bon, sa misye gen l frape m konsa menm? Oh, apa se ou? Sa k pase menm? Nou pa, lajè wout sa, ou konsa, ou frape m menm. Non, lajè wout sa, e ou frape m. Ou pa Men, apa pale de sa. Mwen, m tou wè moun, m santi moun nan frape m, m pa t menm wè si te gen moun devan m nan. Men, antoulèka, kòb mwen an kote? M ap rele w sou telefòn, ou bloke m. M rele w. Non, ou wè, mèt, m Gen 5 mwa avèk yon kòb nan men w, ou pa ban mwen. Yon ti kal, yon ti kal monnen ou la, ou la ap pede mèt. E bon ti kal monnen ban mwen. W ap tann mwen, w ap tann mwen pou m ba ou l. Èske m di w m p ap ba ou l? Tann ou kisa? Tann ou pou lè Jezi Kris vini? W ap tann mwen pou m ba ou l. Li gen 5 mwa. W ap tann mwen pou m ba ou l. Zanmi ban m kòb mwen. Se ke si w wè m poko ba ou l, se ke mwayen an poko rive nan men m. W ap tann mwen. Kisa w bezwen m fè pou ban m kòb la? Ou mwen konnen m pa, si m di w tann mwen, w ap tann mwen. Depi kilè kòb la nan men w? Si m di w tann mwen, w ap tann mwen. Men depi kilè l nan men w? Bon, ban pawòl la kounya, l ap twò long. Èske w vle, èske m mèt touche l jan w vle m? Èske m mèt touche l jan w vle a? Ki jan w vle touche l? M pa gen pwoblèm, ou mèt touche l jan w santi w ka touche l, ou mèt touche l. Tande, gade, di. Bon, ti ekspresyon, di. La videyo sa, monchè, videyo sa ka choute lòt di. Lòt videyo te vin avè yo. Ki ap soti pou l al rankontre ansanm avèk Bondye, menm li al fè pase. Kilè l ap kòmanse?